Kòman nou ye? Bonjou tout moun. Èske ou ta renmen aprann pale anglè? Byenveni nan English for Life ki prezante pa Alelouya TV. Yon fwa ankò nou la ansanm avèk ou pou nou kapab vin montre w kòman pou w fonksyone nan mo angle yo ke nou ap montre w yo. Anvan nou kòmanse, ann remèsye Bondye pou yon lòt opòtinite ke li ban nou pou nou aprann epi grandi. Pa bliye, edikasyon se yon benediksyon. Pran kaye nou, pran plim nou, chita byen, konsantre lespri nou pou nou ka kòmanse. Nou toujou konnen, avan nou aprann yon bagay nouvo, nou fè revizyon. Paske repetisyon fè lespri a vin pi fò, epi avèk Bondye, tout bagay posib. Si w pa t poko fè sa, ay pran kaye w, ay pran plim ou. Si w poko abone tou avèk Alelouya TV, fè sa nan moman sa. Tout moun Facebook mwen yo, tout moun YouTube mwen yo, peze bouton subscribe la, peze bouton abone a, epi share, share, share. Pataje, pataje, pataje. Voye l bay zanmi w, voye l bay fanmi w, voye l bay tout moun ou konnen ki ka benefisye nan English for Life. M ap ban nou yon 10 segonn ankò pou nou kapab fè sa. Pandan n ap fè sa, m ap prepare leson nou, ki se leson 8 jodi a. Nou ap aprann what, where, when. Travay e metye. Jobs and occupation. Ok? So, èske nou pare? Paske mwen pare pou nou. Men anvan nou fè sa, mwen ap ban nou kèk lèt, m ap di yo an angle, nou menm n ap tape yo nan kòmantè yo, n ap ekri yo. M ap pale plis angle avèk kreyòl mele paske, kòm nou konnen kounye a, mwen gen de tip de elèv. Mwen gen elèv k ap aprann kreyòl la, epi m gen elèv k ap aprann angle a. So, n ap prale dousman pou toulede moun yo, toulede pati yo kapab aprann byen. Ok? Paske m konnen mwen genyen timoun yo k ap eseye aprann kreyòl la. E nou byen kontan konnen sa. Alright. Pou nou kapab kòmanse, write the letter F. F. Letter H. H. Letter L. L. Letter S. S. Letter W. W. Ok, good job. M pral ekri yo, epi m ap pwononse yo an kreyòl pou m wè kiyès ki te genyen yo. Ok? Mwen te di, write the letter F. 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 Si ou te ekri sa, bat yon bwavo pou tèt ou. Ok? Letter H. H. Si w te ekri H la, bat yon gwo bwavo. Good job, ok? Letter L. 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 Letter S. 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 Bravo, bravo, bravo. Letter W. W, W, W. Sa se W, ok? F, F, H, H, ki se H, L, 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 S, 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 W, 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 W. Ok? Sa yo se lèt ke nou pase sou yo jodi a. Kounye a, nou pral fè revizyon kèk nimewo. 19. The number 19. 27. The number 27. 40. The number 40. 68. The number 68. 100. Number 100. The number 19. The number 27. The number 40. The number 68. And the number 100. Ok? Si w te ekri 19, good job. 19, ok? Si w te ekri 27. Great job. Si w te ekri 40. Good job. 68. Great job. And then 100. Okay? 19, 19, 27, 27, 40, 40, 68, 68. And 100, okay? All right. Sa se te revizyon lèt avèk nimewo. Revision or review of letters and numbers. Okay? Ok. Nou te fè days of the week and months of the year. Ok? Jou ak mwa. Ok. M ap ekri fraz la pou nou. N ap ekri fraz la epi tou mete repons lan. M ap kite l la pou 5 segonn ankò anvan m ekri l an kreyòl. Men m bezwen nou ekri repons lan kon w ap ekri yon fraz, ok? Pa sèlman ban m repons lan, men ekri l an tèm yon fraz. Alright? Ok. So, repons lan w ap kòmanse l konsa. What day is today? What day is today? Ok. Nou gen Jean-Marc ki gitan sou ray la ansanm avèk nou. Byenveni, Jean-Marc. Nou konnen nou gen Ti Jojo avèk Rachel, Sophia, nou gen Manmi Emani, nou gen Sè Santana, nou gen Sè Claudia k pap rate yon jou. Nou konnen nou sou ray la, nou gen Frè René avèk Sè Josette. Nou konnen ke nou sou ray la, n ap gade li. Byenveni, bonswa, bonswa, bonswa. All right, nou genyen Sacha ki sou ray la avèk Tati, byensi, paske m toujou site Tati, paske m konnen Tati p ap pèdi yon jou, menm lè l pa reponn nou, men Tati ap gade ansanm avèk nou. Ok? What day is today? Today is Friday. Ok? Ki jou jodi a? Oops. Jodi a ye. Jodi a se vandredi. Ok? What day is today? Today is Friday. Ki jou jodi a ye? Jodi a se vandredi. Ok? So, pa bliye, se review, revizyon ke n ap fè jodi a avèk sa yo. Ok? M ap efase. M ap ban nou kèlke segonn pou nou ekri l, si nou pa t la lendi a. Epi tou, m ap ban nou yon ti tan pou nou ekri fraz la konplè, ok? What month are we in? What month are we in? Nan ki mwa nou ye? We are in, nou nan mwa, oubyen nou nan, menm jan ak anglè a, nou nan, we are in March. Nou nan mas. Ok? Nou nan mwad mas. All right? Ok. Mwa is month. Jou is day. M p ap rete sou lè a menm, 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 paske lè a se an nimewo, se chif. But, 2 segonn. Time. Lè. Ok? Se revizyon n ap fè. Ok? So, time. Ekri 2 o'clock pou mwen. 2 o'clock. Half past 6. Ki lè li ye? Si m di li half past 6. Ki lè li ye si m di quarter past 8? Quarter past 8. Ki lè li ye si mwen di Quarter to 11. Quarter to 11. Ok? So, si m di li 2 o'clock, w ap ekri 2 o'clock, ok? But m pa di AM ou PM. AM nou konnen se maten, PM se apremidi. Ok? Half past 6, se 6:30. Ok? Pa bliye, AM, maten, PM, apremidi. Ok? Half past 6. Quarter past 8. Se 8 è 15, 8:15. Quarter past 8. It's 8:15. 8 è 15. Ok? 8 è 15. Quarter to 11. Quarter to 11. L ap ba ou 10:45. Ok? 10:45. Paske half, se mwatye, ki ba ou edmi an. Ok? Quarter to, sa devan. Quarter past, se apre. So, 15 minit apre 8 è, quarter past. 15 minit avan 11 è, quarter to. Ok? All right. Dènye pati revizyon nou. Oh. Se, nou te fè kesyon, poze kesyon avèk mo do and mo does. Ok? Ki osi nou te fè avèk routine. Routine verbs, ok? Routine or verbs. Nou te mande, do you pray? Do you pray? Do you work? Do you study English? Do you pray? Èske ou priye? Do. Okay? Do goes with you. Do you work? Èske ou travay? Do you study English? Èske ou etidye angle? Ban m repons yo. Ok? So, repons mwen m ap ba ou, se yes, I do. I ale avèk do. Ok? Pronoun I la ale avèk do. Oubyen, no, I don't. Oubyen do not. I ale avèk do not. Toujou. Ok? M konnen sa ap on ti jan pli rèd pou nou kenbe, but li enpòtan. I do. Lè w ap di I, se do, ok? Pou mete dèyè do li. Ok. Nou gen he, I avèk you, se do and don't, ok? Nou gen he avèk she ki ale avèk does, ok? So, does he work? Does she pray? Does ale avèk he, epi she. I oubyen you ale avèk do. Ok? Mwen, ou menm, nou ale avèk do. Li menm, li ale avèk does. Ok? He, se pou gason. She, se pou fi. Feminine, masculine. Ok? Repons nou, yes, he does. Repons, no, she doesn't, oubyen does not. Ok? Oubyen does not. Alright? So, se la nou ye avèk revizyon nou, la n ap kanpe, nou fè revizyon sou sa yo. Kounye a la, nou pral pran ti break pou nou retounen avèk nouvo leson nou. Si w pral pran ti dlo, kouri al pran l kounye a, n ap retounen. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou, lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou, vin aprann ansanm avèk nou. Kòman nou ye? M espere ke nou trè byen gras a Dye. Mwen m se frè Guerrier Jean Jonis. Yo rele m tou frè Guerrier. Le guerrier qui n'aime pas la guerre. E mwen konnen nou t ap bat pou nou mete nòt nou yo an tèm, ok? So, kounye a la, nou pral kòmanse nan nouvo leson nou, ki se kesyon ki kòmanse pa WH. Questions that begins with W and H. W questions, ok? So, m te mete yo la, men m ap avanse yo pa bò isit. So, kesyon avèk enfòmasyon. Alright? So, nou genyen What, where, and when. Ki, oubyen kisa, ki kote, epi kilè. Ok? Ki. What, ki, kisa? Where, ki kote? When, kilè. Ok? So, si nou ap poze kesyon, li kòmanse pa what, where, when. Kisa, ki kote, kilè. Alright? Alright, so n ap fè 3 pati sa jodi a. Nou konnen gen de lòt ki se who avèk how, men nan lòt leson yo n ap vini avèk yo. But jodi a nou pa vle fè twòp, so n ap fè what, where, and when pou kounye a. Ok? Alright, so, nou te fè sa deja nan entwodiksyon an, but pou ka konprann kote what la, ou ka pi byen itilize li. So, w ap di, what is your name? What is your name? What, ok? Ki jan ou rele? M ap ba w yon ti tan pou ekri l. What is your name? Ki jan ou rele? Ok? Repons ou. W ap mete li, but n ap vini sou li talè, ok? Lòt kesyon an is, what do you do? What do you do? Ki sa ou fè? What do you do? Ki sa ou fè? Pou montre w kòman pou itilize what la, ok? What did you eat? Ki sa ou te manje? Ok? What is your name? Kijan ou rele? What do you do? Kisa ou fè? What did you eat? Kisa ou te manje? Did, te. Ok? Mwen kwè sa se pase. All right. Kounye a, repons lan. My name, oops, is Kelly. Okay? My name is Kelly. What is your name? W ap ekri, my name is Jean-Marc. My name is Claudia. My name is Sasha. My name is Tati. My name is Rene. My name is Josette. My name is Joseph. My name is Rachel. My name is Sophia. My name is Santana. My name is Emani. My name is whatever your name is. All you guys who are watching, write it down for me. Ekri l pou mwen. Ok? What do you do? Kisa ou fè? Ok? I am a student. Ok? Paske ou se yon etidyan. Nan moman sa, pou mwen menm, ou se yon elèv. Ok? I am a student. Sorry, non mwen se, e pou ekri non, ok? I am a student. Mwen se yon elèv. Ok? What did you eat? Kisa ou te manje? I ate eggs. Mwen te manje ze. Ze, Z-E, ze, right? Yep. What did you eat? I ate eggs. Mwen te manje ze. Okay. What is your name? My name is Caroline. What do you do? I am a student. I am a teacher. I am a nurse. I am a, n ap vini sou rès metye yo, okay? But what did you eat? All right. M ap efase. M swete nou ekri yo, ok? Nou fini avèk what. Ok, what, what. Kounye a, nou prale nan where. Where, ok? Where, w. Li vin prèske fè tankou H la pa fè yon son. Where do you live? Where do you live? Ok? Pa bliye where se ki kote ou rete. Where do you live? Ki kote ou rete? Where do you work? Ki kote, where, ki kote ou travay? Ok? Where? Ki kote? Where do you study? Ki kote ou etidye? Ok, where? Where, where, where? Where do you live? Ki kote ou rete? Where do you work? Ki kote ou travay? Where do you study? Ki kote ou etidye? Ok? Where do you live? I live in Florida. I live in Florida. Okay? Mwen abite Florida. Where do you work? I work in a school. Mwen travay lekòl oubyen nan yon lekòl. Ok? Where do you study? Ki kote ou etidye? I study in a library or I study at home. An nou mete at home. I study at home. Mwen etidye lakay. Ok? Where do you live? Ki kote ou rete? I live in Florida. W ap di, I live in Haiti, or I live in Georgia, I live in Orlando, I live in New York, I live in the Bahamas. Nenpòt kote ou rete a, w ap kòmanse pa I live. Ok? Where do you work? Ki kote ou travay? I work in a school. Ok? I work in a church. I work at a warehouse. I work at the hospital. I work at Publix. I work in Walmart. I work in wherever. Nenpòt kote ou ap travay la. Ok? Where do you study? Ki kote ou etidye? I study at home. Mwen etidye lakay. I study in the library. Mwen etidye nan bibliyotèk la. I study at church. Mwen etidye legliz la. I study at the university. Mwen etidye nan inivèsite a. Nenpòt kote ou etidye a, that's se konsa ou kòmanse. I study at tèl bagay, tèl fason, tèl kote. Ok? M ap ban nou yon ti tan paske m konnen sa anpil. Lè w ap leve tèt ou, pou w ap bat pou gade mwen, pou w ap bat pou tande, pou w ap bat pou ekri, li ka anpil. So, m ap ban nou yon ti tan pou nou kapab fè sa. Where do you live? Where do you work? Where do you study? Okay? Okay. Where do you live? Pa bliye, repetisyon ede nou sonje bagay yo. Fò nou ap repete l, pa sèlman ap gade m oubyen panse ou chita lakay ou pou kont ou, pa gen moun la, pa gen. No, lè sa ou pwofite. Pwofite ansanm avèk mwen. Repete yo, repete yo, repete. Le pli souvan, si nou repete yo 7 fwa, li ban nou plis chans pou nou sonje yo, ok? Paske se repetisyon ki ede memwa a vin pi fò, ok? So, where do you live? Si nou wè m ap repete l, se pou nou menm. So, repete l apre m. Where do you live? Paske pratik la, li vrèman enpòtan. Where do you work? Where do you work? Where do you study? Where do you study? I live in Florida. Where do you live? I live in Florida. Where do you work? I work in a school. I work at Walmart. I work in Publix. I work at the school. I work in sanitation. I work wherever you work. In the clinic. I work in the hospital. Okay? Where do you study? I study at home. Ki kote ou etidye? Mwen etidye lakay la. Mwen etidye nan lekòl la. I study in the classroom. I study at the school. I study at work. Nenpòt kote w ap etidye a, se la ou, se sa ou mete. Ok? I study. I work. I live. Sa yo se action word. Nou te pale sou yo deja. Sa yo se vèb aksyon, routine. Pa vre? M pral efase. M swete ke m te ban nou ase tan pou nou ekri yo. Alright? Ok. Kounye a, nou pral pase sou dènye WH nou jodi a ki se when, ki lè. Ok? When. Si nou entèlijan, fò nou gentan ekri sa paske apre sa n ap ekri rès kesyon an. When. All right. When do you wake up? M ap re-ekri paske li twòp, li pa, m p ap ka mete lòt fraz yo. When do you wake up? Ki lè ou leve? Sè Claudia, ki lè ou leve? Jean-Marc, mete a ki lè ou leve pou mwen, please. When do you wake up? Ki lè ou leve? Ok? Nou nan when, kilè. When do you eat? M ap mete lunch. Kilè ou manje lunch? Dejene? When do you go to church? Kilè ou ale legliz? When do you wake up? Kilè ou leve? Ok? Wake. Se yon bagay w ap fè. Leve, right? When do you eat lunch? Se yon bagay w ap fè. Eat. Manje. When do you go to church? Go. Ale. Pa bliye, nou ap travay sou vèb yo. Pandan nou ap aprann leson yo, nou te fè woutin deja, ki se vèb, mo aksyon. So pa bliye yo, ok? Ajoute yo nan vokabilè w. So, m wè nou quiet, èske se ekri n ap ekri nan kaye nou? Paske m pa wè kòmantè yo vini ankò. E m ka konprann, li anpil bagay pou nou ekri, but si nou la toujou, ban m yon thumbs up, fè m konnen nou la, nou just ap ekri nan kaye nou, ok? Si m prale twò rapid tou, fè m konnen, m a prale dousman, pi dousman. Fè kòmantè yo pou m ka konnen, pou m ka konnen kòman pou m ede nou, paske si m prale twò rapid, li p ap bon. Fò nou fè m konnen, di m pi dousman. Paske se pou nou leson yo ye. Ok? So, when, kilè? When do you wake up? Kilè ou leve? When do you eat lunch? Kilè ou manje lunch? Ki se manje midi ou. Kilè ou manje lunch, right? When do you go to church? Kilè ou ale legliz? Nou ap travay sou what, where and when. Kounye a nou nan when, kilè. M ap ban nou ti tan pou nou ekri. Ok, nou pral nan repons yo. Ok? When do you wake up? Kilè ou leve? I wake up at 6 a.m. Nou te fè lè yo deja. Nou ap fè tout leson yo rankontre, n ap mete yo ansanm. Pa bliye kòmsi nou te fè yo an pa tikal pa tikal, kounye a w ap wè kòman nou fè yo tout rankontre fè yon sèl, ok? Mwen leve a 6 è nan maten. AM se nan maten, ok? When do you wake up? I wake up. Sa se yon U, a U. Li sanble ak yon Y, sorry. I wake up at 6 a.m. Mwen leve a 6 è nan maten, ok? I wake up at 8 a.m. I wake up at 7 a.m. I wake up at 5 o'clock in the morning. I wake up at 4 a.m. I wake up at half past 5, which is 5:30. Good job. Mwen leve a 5 è edmi. Mwen leve at 6:15 or quarter past 6. Okay? When? When do you eat lunch? When do you eat lunch? Kilè ou manje lunch? Kilè ou manje manje midi? Okay? I eat lunch at 12 p.m. Mwen manje a midi. Okay? Okay. Jean-Marc said, I go to church at 9 Okay. Jean-Marc said, I go to church. 9. Okay. M ap korije w, Jean-Marc. That's good. M aplodi w pou gran efò. But m ap mete at la pou ou, tande? A kilè? I go to church at 9. Okay? At. I go to church 9, but ki se bon, ki bon pou moun k ap aprann. Men kounye a, w ap mete at la devan. Okay? I go to church at 9. 9 a.m., 9 p.m., ki 9. Okay? But good job. Mwen al legliz a 9 è. Ok? 9 è. Mwen pa met aksan. 9 è, ok? When? When? We're working on when. When do you wake up? When do you eat lunch? When do you go to church? Okay? When se te kilè. Lè n ap mande de lè. Asking about time, okay? Nou t ap mande de time. When do you go to work? I go to work at 8 a.m. Okay? Nou te fè what, where, and when. Nou revize pandan nou ap fè sa, vèb woutin yo ki se wake, eat, and go. Alright? M ap efase, paske nou pral pase sou metye. Nou te di w, n ap pase sou kèk djòb avèk metye, travay ak metye, ok? Epi n ap mete yo ansanm. Pa bliye, tout sa nou ap aprann yo, yo tout vin fè rankont lan, yon fason ou lòt. Mwen santi ke m pa ale twò rapid paske pa gen moun ki di m anyen. So, si nou vle m rete la ansanm avèk nou nan what, where and when nan, fè m konnen mwen ka antre nan travay avèk okipasyon nan lòt leson an. Okay, so kèk pwofesyon avèk travay, ok? Paske fò nou ajoute nan vokabilè nou. Nou genyen teacher. Teacher ki se pwofesè. Ok? Teacher. Nou genyen nurse. Nurse, ki se enfimyè. Nou genyen doktè, doctor, ki se doktè. Nou genyen driver, ki se chofè. Nou genyen cook, ki se yon kwizinyè. Ok? Nou gen yon student, ki se elèv. Nou genyen pastor, ki se pastè. Nou gen business owner. Ki se business man oubyen fanm. Ok? Teacher, pwofesè. Nurse, enfimyè. Doctor, doktè. Driver, chofè. Cook, kwizinyè. Student, elèv. Pastor, pastè. Business owner, businessman or business femme. Teacher, pwofesè. Nurse, enfimyè. Doctor, doktè. Driver, chofè. Cook, kwizinyè. Student, elèv. Pastor, pastè. Business owner, businessman. Yon fwa ankò, teacher, pwofesè, nurse, enfimyè, doctor, doktè, driver, chofè, cook, kwizinyè, student, elèv, pastor, pastè, business owner, businessman oubyen business fanm. Ok? What do you do? What do you do? Pa bliye nou te mande w, nou te di w kisa, what, ki, so what do you do? I am a teacher. What do you do? I am a teacher. I am a nurse. I am a doctor. I am a driver. I am a cook. I am a student. I am a pastor. I am a business owner. Kisa ou fè? Mwen se yon pwofesè. Ok? I am a teacher. Mwen se yon pwofesè. I am a nurse. Mwen se yon enfimyè. I am a doctor. Mwen se yon doktè. I am a driver. Mwen se yon chofè. I am a cook. Mwen se yon kwizinyè. I am a student. Mwen se yon elèv. I am a pastor. Mwen se yon pastè. I am a business owner. Mwen se yon businessman. Ok? Si yo mande w, what do you do? Ou di sa w ye a, ou di I am plis djòb la. Oubyen sa w ye a plis okipasyon an. Ok? Plis metye a. Teacher se yon metye, nurse se yon metye, doktè, driver, cook, student, pastor, Business owner. Tout se aprann nou aprann yo, se yon metye yo ye. Ok? Dènye bagay nou ap fè, yon ti konvèsasyon tou piti. Ok? Ti konvèsasyon sa tou piti. What is your name? Ok? What is your name? Hello, what is your name? My name is Kelly. Where do you live? I live in Bradenton. What do you do? I am a nurse. Ok? M kwè nou fin ekri tout sa. M pral ekri ti konvèsasyon an. Teacher, pwofesè, nurse, enfimyè, doctor, doktè, driver, chofè, cook, kwizinyè, student, elèv, pastor, pastè, business owner, businessman. Konvèsasyon an tou piti pou nou ka fini, ok? Hello. What is your name? Ok? Ki jan ou rele? W ap reponn, My name is Kerline, oubyen my name is Jean-Marc, oubyen non mwen se, my name is Claudia, my name is René, my name is Josette, my name is Jojo, my name is Rachel, my name is Emani, my name is Sophia, my name is, ok? Nenpòt sa ou rele a. My, non mwen se, ok? And then, where do you live? Where do you live? Ki kote ou rete? Ok? And then, pou fini, what do you do? Ok? My name is Caroline. I live in Bradenton and I am a teacher or I am a nurse. Ok? Pa bliye, n ap fè revizyon yo ankò, so ou p ap rate anyen. Alright? M ap di nou, mèsi paske nou aprann avèk nou jodi a. Nou apresye efò w ap fè pou w ka grandi. Kontinye pataje English for Life sou Facebook avèk YouTube. Ok? Epi si w poko abòne, abòne avèk Alelouya TV pou pa rate okenn pwogram. Pa bliye gade, nou genyen chak dimanch maten, nou bay konsèy pou semèn nan. Nou gen yon emisyon chak dimanch a 3 zè ki rele Clé du Cœur. Nou gen yon lòt emisyon, Bouyon Spirityèl, ki fè tout, ki pale de tout kalite pwogram, ki gen tout kalite, nou gen atis envite ki toujou vin ladan l, les invités. Nou gen tou The Upper Room avèk Pastè Wilner Jean Pierre, ki se chak jedi 7 è pou 8 è. Epi nou genyen Pale Antre avèk Ami k ap retounen trè to. Pa bliye, abòne, pataje pou tout moun ka jwenn yon bagay. Aprann li, pale li, viv li. English for Life, ok? Rete konekte, rete ap grandi, epi rete ankouraje. Si nou gen kesyon, nou ka toujou poze yo. Si nou bezwen tou pou nou fè, pou Alelouya TV vin record yon evènman pou nou, nou tou pare. Si w bezwen nou nenpòt kote, nenpòt lè a, sèlman fè nou konnen, ale nan Alelouya, Alelouya, no, hello@alleluia.tv, epi voye yon email ban nou, epi n ap reponn ou touswit. Pase yon bòn aprèmidi. À la prochaine. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou, lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou, vin aprann ansanm avèk nou.